konnen la, woy. Gade dezi. Woy. Woy, sa m ye la? Oh, m pa konprann mwen non. Ah. Sa k te pase ti nèg la la? A pa l leve? Pa l leve, bon moun leve. Oh oh. Premye fwa m wè sa wi, men moun leve wi. Mwen menm m pa konn sa. Manbo a pa jwe! Ah, ah. Manbo? Sa w te manje sa? Gratilasyon kay manbo a. Manbo a pa jwe, manbo a. Ou ta kay manbo a? Bon, m manje plizyè kote, bon, m pa konn sa. Tèlman visye, sa w t al fè kay manbo a? Bon, m visye kay manbo a pou m frape a. Rete! Kanpe sou de pye w! Genlè yon moun ki leve l. Manbo a. Genlè moun leve l. Sa w renmen? Manbo a ap travay. Leve? Ah, sa vle di yon moun ki leve l? Wi. Ebyen vin soutni l non. E ou k leve l. Vin degaje l. Lage l, l ap mache pou kò l. Rete. M sezi. Oh, gen aksyon nan peyi sa mesye. Rete. Bon dyab gen pouvwa konsa. Hey! Manbo aksyon pa nan jwèt! Rete. M tèlman sezi m pa ka pale. An kòmsi ou menm ki gen kè k leve l? Anben nou te touye l. Anben m pa la non mwen menm. Wi nou te touye l. Non. Ou k leve l. Ou pa konn manbo m rele manbo aksyon? Wi m konnen l wi. Kounye a avè l m ap travay. Hey! Ou pa bezwen di m anyen pitit. Rete. Tout aksyon sa w genyen. Manbo a pran tout aksyon sa. Sa n ko wè? Hey! Sa n ko wè? Rèd men. Pase domino m ap di li men. Yo, a ki la mesye? Pou sa non? Oh, nou mete kolòn. Ah, ah. A gen menm. Poze wa. Ah, ah, se moun mwen ap vini 3 venn kote mesye, kote nou. 3 venn. Depi w wè 3 venn, se ke 3 moun. 3 moun sèlman menm. Pa fè sa monchè, m pa ka pa bwè, m ap pran nan sa. Eh, bwè nan boutèy la, men sa ki. Ah, ouais, non monchè. Misye pa konn sa ki bwè la. W ap bwè a nou youn. Mesye sa ki la, A nou youn. M pa pran espè la, m pa ka bwè. Chak jou nèg sa yo leve, chita la bwè tafya nan zòn nan, nou pa regle anyen serye. Nou gen lajan nan bouda n mesye. M kontan pou ou. M kontan pou ou. Misye, tan misye tripotay menn. Wi si. Ah, mesye nou pa la, mesye. Misye tripotay. Misye pa lage n deyò a la. Ah, ah. Kote ya konnen m la. Misye de fanm t ap pale nan. Misye pandan misye ap pase li menm, li te m ap pale de manzè. Misye ap gade sa. Ah. Ou konnen sa m fè sèlman monchè. Ban m di w bagay, depi w konnen bagay pase. Tande, nan relijyon misye rantre a, li genlè panse li pa ka mouri. Wè depi w gason tripòt, li pa bon pou ou non dja. M pa lo pito vòlè. E tripotay ki ban m lajan. Pito vòlè m tou. Si m pa fè tripotay, ou pito panse l ap ban m lajan. N ap touye misye la. Non m pa ka touye yon grapyay mwen. E si manbo a la? Manbo a la. Manbo a la? Pa gen pwoblèm, m pa ka pale avè misye kanmenm. Medam, kijan n ye? Kote n ye? A m pa janm wè n. A pa depi lè m vin la m pa wè manman baz. Sa k pase l menm? Sa k gen la medam men mwen wi. Bon li ye. Wa. Depi m maten la l rete nan tann pa ou menm. Ah nou konnen pitit mwen la m poze m. Ou lage n nan baz la. M pa lage nou, nou konnen m pa ka lage nou. Ah ou pa ta avè n konsa. Non, baz ret on baz. M pa ka lage nou. Bonswa. Ba ede nou m tande mesye yo ap pale ti bagay, ti mache bwè anba sa yo pale de nou. Y ap di bagay nou pa bon bagay. Kijan yo fè konnen nou pa bon? Ah, m pa konnen men. E ou konnen e ou k pot pawòl pou nou. Bon, a de ti mesye anba la. Kot ti mesye sa yo menm konn ye? Anba la yo konn ye. Manman baz gon mo non. E yo vin ba nou menm. De kiyès y ap pale a? De medam sa yo menm. Sa y ap di de medam yo? Ah, y ap di medam yo pa bon bagay. Medam yo pa bon? Wi. Kiyès ki di sa? Pa de ti mesye anba. Ki ti mesye yo ye? Ah, peye m pou m di w bagay. Peye w? Wi. Kòman peye w la? Ah, m di w peye m. Ou wè si m pa di w non nèg yo. Men di m yo. Peye m anvan. Kisa w vle menm? Ban m one take menm. One take? Sa k one take la? Ou jis bay de m ap fè bak menm. Oh. Pa gen pwoblèm, n ap vin ak misye kanmenm. Mwen menm depi afè manbo m lave menm mesye. M pa pral okenn kay manbo. Bon, di nou yon bagay. Nou gon bagay trè serye nou pral fè la. Wè, m konn ke n ap di nou jèn, jèn, jèn jan. Nou konn gen bagay n ap fè. Jèn k ap achte yon kaye. Wi. N ap fin achte yon kaye, epi chak non fanm nou fin pran, n ap mete l sou kaye. M pa bezwen kaye. Pou mwa, pou nou konbyen fanm nou pase. M son konpitè deja, m pa bezwen kaye. Non monchè, mwen monchè. M ap gade pou nou wè. M ap gade pou nou wè. M ap gade pou nou wè. Ou jèn jan nan bouch menm. E la m pral wè. Wi, sou kaye, sou kaye, m fè aksyon, m fè aksyon. E la m pral wè jèn jan. E mesye, ok, wè. M ekri, ou dekri tou. Apati jodi a, apati jodi a, sa nou di a fini. M ap tann ou demen. Nan baz la. M ap tann ou. Tout moun fè kaye n, m ap fè kaye pa m. Non, men se m dwa la sa, mwen menm. Pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Nou dabò, lè m ka la sa. Pa gen pwoblèm. Medam, nou tande sa misye di la, nou pa pran sa nan men l non. Mwen menm, kout ke kout, m pral fè, m pral chèche kote manbo ye kanmenm pou m vin avèk misye. Li bon wi baz. Gon manbo ki ret anba wi. Al gade l, li bon. Mesye o, m pa ka konn sa k ap pase m la. M santi m an boulvès. Gon radi k ap fèt nan zòn nan. Fò m gon ka konn sa. E pou dyab la antre kounye a. Vin fè m wè sa k ap pase a. Hey! Manbo, manbo, ou p ap ka fè travay sa pou kò nou. Fò gon bann chanprèl avè w pou w ka fè travay sa. Men dyab la ki w ap fè konnen yo. M pral chèche yo mennen ba ou. Enben oke, m ap tann ou. Kijan m ap fè wè yo? E mwen k di w m pral dèyè w mennen ba ou. Kijan m ap fè wè yo lè yo vini? Y ap vin sou ou. M pral dèyè w mennen ba ou. M ap tann ou. Bon, m ap leve. M ap met kò m deyò. M pral soti, m pral nan devan bawon pou bawon di m sa k ap pase. W ap devan, m dèyè. Paske gon seri frekan k ap fèt nan legliz isit, yon pakèt dyab k ap plede pèsekite moun, anmède sante moun. M al lage bann chanprèl mwen nan bouda yo. M devan. Pral souke dyab mwen yo, pral sipòte yon bann, bann chanprèl la. M ap vin, m ap kòmande. Paske legliz isit twò frekan. Yo lage yon pakèt dyab anndan legliz ap pèsekite travay mwen fè l pa ka fèt. Mwen pral wè vre èske y ap sèvi dyab anndan legliz yo a. M pral fè yon aksyon pou wè. Pou tout moun al asiste sa m ap fè. Ann swiv. Pile fèy mwen pou m sove lavi timoun yo. M ap pile fèy mwen pou m sove lavi zanfan yo. Manbo, m vin jwenn ou. Sa w genyen? Ou esplike di si m pa vin jwenn ou m ap mouri. Li di w vin jwenn mwen? Wi. Enben, pase w la. Pase w la, tann mwen. Wi. Tann mwen. Manbo, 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 m vin jwenn ou. Sa w genyen? Ou esplike di si m pa vin jwenn ou m ap mouri. W ap mouri? Manbo, e mwen k ap ba w lavi, kenbe kò w, kenbe kò w, e mwen k ap ba w lavi. Enben, ok, pase w la, pase w la. Manbo. Bon, kounye a la, nou reyini. Nou pral pale avè w la pou nou di nou kisa nou vle. Paske la e tò rezon li rele. Depi w la, depi w trayi lalwa m ba ou a, ou tou la. Nou dakò? M p ap ka trayi manbo e pou nou vini. Espri a e ou pa. Epi trayi dyab la mesye dam. Nou panse l ap tou la wi? N ap tou la wi manbo, wi nou la, nou la. M ap rele espri an la pou l parèt. Ey dyab la! Desann pale avè m, sa m mete. Pitit fi m men dyab la voye ba ou, men moun yo m voye ba ou, w a fè sa w konnen avè yo. Mwen menm, kondisyon se kondisyon, ba yo kondisyon an byen, mwen menm m pa konn anyen avè w ankò. M ale, m p ap rete isi ankò. Hey! Hey mesye dam, kès ki rele misye? Kès ki rele misye? Kès ki rele misye tonnè? Di mwen, kiyès ki rele misye mwen? Kisa l di? Nou pale, kisa l di? Wi, espri a k voye n isi. Espri a di si n pa vin jwenn nou, n ap mouri. Anben, n ap, m ap fè yon sosyete ki rele Chanprèl. Dyab la voye pou nou al mache anndan legliz. Gon yon legliz bò isi a ki enpoze m travay. E dyab ki anndan l, l al detwi tout moun anndan legliz la. Mennen yo ban mwen. Wi. M ap mennen yo ba ou. La. Wi. Meni. Wi. M ap mennen yo ba ou. Meni, devan dyab sa ap vini. Wi, m ap mennen yo ba ou. Vin mare yo la ban mwen. Wi, m ap mennen yo ba ou. Wi. Wi. Ok. M ap pete grenn ou. Ale pran dyab la pou mwen si m a pase kolobo sou aye a. Ayo, ale si m a dyab yo. Pase aye a pou ale. Kote gason sou! Gason sou! Kote nou? Tale boujwa tèt ou monchè! Fout degre w! Ou prale m pral chache tout dyab anndan legliz la yo! Mennen ban mwen! Avanse, avanse! Degre! Fout degre w! Ou tou fout la depi m trayi m! Tout sa prete nan men w ban mwen! Avanse, avanse! Fout degre w! Fout degre w! Ou trayi! Ou rete la! Ou t al chache tout dyab anndan legliz la ou mennen ban mwen! Mennen fanm sou ou! M pral chache yo, manbo. M pral chache yo, manbo. Chache yo! M anvi chache yo, manbo. M anvi chache yo. M anvi chache yo. Bon. M pral chache yo. Avè nou, wi. M pral chache yo. Nou pral mache nan tout legliz la yo. Wi, manbo. Nou ka fè travay la? Wi, manbo. Nou ka fè travay la? Wi, manbo. Nou kapab? Wi, nou kapab. Ok, m ap lage nou. Wi, manbo. M lage nou. Men nou m lage nou, men. Wi, manbo. Depi nou pran sa nou anjandre nèt, wi. Wi, manbo. Bon kou. Ban nou kou. Ban nou kou. Bon kou. M pral chache yo ba ou, manbo. Sere nan. M pral chache yo ba ou, manbo. M pral chache yo ba ou. Mennen yo ba ou. Fout dyab la. E bon. Chache yo ba ou. Anben, vini, nou lage nou. Wi, manbo. Mwen mèt Kafou. Wi, manbo. Bon, kounye a m fin travay, m jwenn bon travay, m lage kolonn nan deyò. Li pral peche pote ba ou pou m avè w anndan legliz, anndan peristil pa nou, anndan legliz pa nou an. Yo menm e peristil yo genyen, nou menm nou gen legliz. E anndan legliz nou k pou gen moun. Anndan legliz pa yo pa gen, anndan peristil yo a pa gen dwa gen moun. Anndan legliz pa nou an k pou gen moun. Nou voye peche tout. Pote ban nou. Ba yo samdi. Degaje w! Madanm, ey madanm, m ba w travay ou sou de ti chèz, se ban m pa pran sou de ti chèz. Mwen menm ou konnen sa m koze deja. Depi w fè erè, se ou k ap pran l isit. M ba w fidèl ou yo, se ban m travay mwen madanm. Mwen menm m pa rete isit anpil. Se devwa m pou m ale, e isit la, m kite w ak tout fidèl ou yo m ale mwen menm. Lè w bezwen m ankò, w a jwenn mwen. Kèt, depi maten pa gen nèg yo non men. Nan baz mwen sa k gen la baz. Yo e e e e! Ah monchè. Oh Don Gory, ede. E nan baz nèg la wi men. Sa k regle men. Ah gen men. Ah depi avan m pa wè w non men. Ah konnen m pa ka vire non men. Depi anba bò lanmè a men nou te anba nan baz la men nou trayi men. Kote m ka fon pa men. Pa gen tan non men sa k gen menm. Ay bagay fòkè men. Ah kot lòt nèg yo? M pa wè nèg la yo men depi avan yè m ap rele nèg yo m pa jwenn yo bòs. Ou wè sa m ap di w la men. Nèg yo sou mafya wi monchè. E pa kesyon sou mafya men. Menm nan baz la nèg yo pa pase. Si n fon baz men nèg yo nou 4 nèg men gen 2 n pa wè men e sèl nou 2 k wè pi souvan men menm bagay sa yo men. Ebyen kote w ap fè la men. Ou wè sa m di w lan, on bagay m pral regle la men. A pa kesyon ki bagay ou pral regle. Wè m gen mwen avè w men. Lè nou m ap met bagay nan men w. Pa ezite non men. W ap met bagay nan men m? Bon m di w ap met bagay nan men w monchè. Ah on blag li ye monchè men. Bon m di w, wè ou mèt kwè m. Yo sta cool ou konn kiyès ki Don Gory a deja. Ah monchè, bon m di w ap met bagay nan men w monchè. Si w wè m fè on pwomès. Ou si e sèten, rèv mwen ap reyalize. M pral bon bagay, ou pa di jodi a? Non, mwen ou son nèg ki pa manti anpil. Ou pa di jodi a? Lè ou wè la m kote avèm ki m ap bay respè. Wè, ann ale, ban m lestomak ou. Nèg la, wè, pou m ba w love la, wi baz. Sa vle di e kè mouye. E mwen gen dat mouye. E pa gen cho non. E m lage frè. Men m ap fè isi, e kote w sot la menm. Sa m ap fè, dèyè la m soti menm. Enben m pral tcheke yon leti dèyè a la big, epi sa k gen menn pa gen. Ti gò nan madanm men dèyè nou papa. Non, m pa, ou konnen m pa nan bagay konsa. Ou te sa m di la wè. Yon timoun trè senp. Ebyen ok. Ebyen pa gen pwoblèm non. N ap pale. Yo we dò. Yes. Manman, ah, kote w la? Kote w al la? Depi maten m pa wè w cheri. Ah, ou konnen m te. Kote w ye? Te wè gason nan vakabon. Kote w al la menm? E pa ou m pa wè menm. Dèyè m ou ye la manman? Wi. Sa k pase menm? M pa wè w. M pa wè w depi maten. Gade manman boute a vin. Ah ah. Fò w konnen sa vit. Bon manman. M te gon bagay m ba w menm. W ap tou ban mwen l? W ap tou ban mwen l? Wi. Jan nèg sa frekan nan baz la. Ou konnen fò m bay nèg yo yon bagay paske m pa ka ba w yon bagay. Ah, manman l chèch wi manman. Ah. Gen. Ou sonje m te pwomèt ou. Fin ba bagay la nèt. Ou sonje m te pwomèt ou yon bagay? Pou m te ba ou. Ou wè sa yo? Pa lage yo non. Sa yo wè a. W ap pran gòch dwat. Sa yo pou lè w ap vini. Ou wè lè w jwenn yon ti. Lè m angaje, lè mwen jwenn yon tifi. Lè w jwenn yon ti demwazèl. Li pou poze avè l men li pa serye manman. Sa pa serye. Sa m t ap tann. E ban mwen non. Poko. Ah manman. M poko ba w esplikasyon. Depi w ap koze avè l li pa vle, li ale. Di, oh non, tout sa granmoun te ban m. L ap tounen vin jwenn mwen. L ap tounen. Sa m vle l fè, m ap fè l. Sa w vle fè l ap fè l. Epi w wè sa. Manman, manman, ou kwè vre? Ah, bon, nou. Pa serye, manman. E ban mwen l. Ou te ti fanm nèt ban mwen deyò a. Sa m pale pou manman m lan, wi. Wè sa? Sa pou lè w angaje. Depi w angaje, men wè. M sou ke m ap disparèt, m ap. Wè sa m pale? Depi w angaje, balanse. Depi w lakay ou lontan, m fout ba ou. Manman, bon m. M ba ou. E vre manman? Wi, ou mèt ban m sa ale. Pa gade m non. Pa gade m non, prale. Kouri, kouri, kouri. Woy! Jonas, kijan w konprann levanjil la menm? Ban m plis esplikasyon de li non. Sè Jenny, levanjil la, Se yon bèl bagay li ye. Yon bagay ke ou pap janm ka fin konprann. E yn fwa ou konprann levanjil, ou vin gen lafwa, ou vin pèsevere nan travay Bondye. Amen. Epi wap santi w fò, wap santi w djanm nan levanjil. E dyab pap ka kanpe devan w. Amen. Ou konprann? Wi. Wi, levanjil, èske levanjil yon bon bagay li ye? Amen. Wi. Pran lavi m Senyè. Aye, se sèl levanjil sa kap bay pwoblèm nan zòn nan. Kanpe la. E pa ou kap bay pwoblèm nan zòn nan? Papa, fete nasyon. Hey, chèche yo ban mwen! Chèche yo ban mwen! Chèche yo ban mwen! Bouch. Ay menm malfektè ba yo pran. Gade wè. Hey, wè. Eh mesye, m pa konprann. Eswi a voye m. E nou kap bay. Eswi a voye m. M pa konprann kòman n ap pale la mesye. Eswi a voye m. Dèyè ni voye m. Kiyès espri sa a? Eh atansyon mesye. Eswi a voye m dèyè. Kon eh mesye, m ap boule nou. Manbo a di pa rantre san vyann. Kounya menm, mande lame syèl la.